Manman pa w la, ki trètman ou ba li? Ki valè li gen nan zye w? E ki enpòtans ou bay manman sa a? Se ansanm de kesyon sa a n ap poze avèk chak grenn moun ki pral gade videyo sa a. E n ap ankouraje w rete swiv li de kòmansman jiska lafen pou n wè ki leson ki gen anndan l. Rico se yon jèn k ap viv avèk mennaj li Stéphanie anndan kay la. Men manman Stéphanie anndan kay la paske li kokobe l pa ka mache se sou chèz woulant li ye. Anben, pandan ke Rico ap manje, epi li di Stéphanie, li lè li tan pou ou mete manman w deyò anndan kay la. Stéphanie di cheri, kote l prale? Kijan m ap fè mete l deyò? Se mwen sèl li posede. Èske w wè l posib pou m ta mete manman m deyò la? Li di m twouve sa trè trè enposib. Rico di, si ke w pa vle mete l deyò mwen menm m ap soti. E depi kounya m pa bezwen manje w. M pa bezwen anyen w anndan kay la. Stéphanie di cheri, pa pale anpil, pa bay tèt ou pwoblèm, m ap fè tout sa w vle. Manman an ap kabicha sou chèz la. Li pa gen moun ki pou pran swen l. Li pa gen moun k ap fè anyen pou li. E Rico vini, li di, ey granmoun, lè w te jèn, pou kiyès ou t ap travay? Ou pa t janm fè kòb, ou pa t janm sere anyen? Rico di, cheri, men se kounya m wè manman w ap dòmi, e m wè jan l ap gade. Se sou kanape a l ta renmen al kouche, men jan kanape m nan bèl la, m pa kwè l ka al kouche sou li. Pitit la reponn pou l di, ou vin la a, ou p ap fè anyen pou moun, epi tout jounen dòmi nan je w. Li di sa, e atè w al kouche. Pou w wè jan mari a ap choute bagay yo atè a, epi yo pran granmoun nan, yo mete l kouche sou de grenn rad atè a. E manman kiyès? Se manman Stéphanie. Granmoun nan kouche atè avèk dlo nan zye l ap kriye. Waw, sa vrèman tris. Pandan ke granmoun nan atè a, Stéphanie vini li menm, li wè granmoun nan poko janm leve, li pran pòt li, li ouvè l, e tout lè solèy la ap bat manman atè a. Manman di Stéphanie, poukisa w fè sa? M poko leve. Stéphanie di, ey, sa w ap di a m pa konnen, leve, leve. Se lè pou leve. Paske m gon bagay mwen vle fè anndan kay sa a. Se pa ou ki peye bil la. Se pa ou ki fè anyen anndan kay la. Waw! Ou kapab remake kòman manman an ap fòse leve atè a. Kèl imilyasyon pou yon pitit ap bay manman aprè tout mizè yon manman fin pase avèk yon pitit. Li pran manman l al mete l yon kote, manman bezwen benyen. Li pran yon tib, l ap voye dlo sou manman an. Manman ap di Stéphanie arèt, poukisa? Manman di Stéphanie pa fè sa! Li kontinye voye dlo a sou manman an. Men gen yon vwazin k ap swiv. Li di Stéphanie, men poukisa w ap sèvi avèk manman w konsa? Li di se manman w li ye deja, ou sipoze respekte l. Stéphanie di, ey madam, antre nan sa k regade w. Li benyen madam nan avèk dlo a tou. E madam nan vire. Stéphanie kontinye ap pale avèk manman l. Li di, wè, m fin benyen w la, pa panse ke w al mete pye w anndan kay la ankò. Se dènye fwa w pile kay la. Li di, men ti malèt ou a, ou pa menm gen rad menm. Chache lavi nan wout la. Moun ki vle a ranmase w. Li bourade manman an sou chèz woulant la. Manman li menm, li pran lari a. Li pa konn kote l prale. Valiz rad li sou li, li nan lari a. Men kèlke mwa aprè, dam sa a Stéphanie te benyen an te oblije al nan komisarya pou l pote plent pou Stéphanie. Men jan n ap remake, se 2 polisye ki debake kay Stéphanie. Lè yo frape, se Rico ki vini. E yo poze kesyon, yo di, la, se mezon Stéphanie? Yo di wi. Enben yo di nou gen yon manda pou Stéphanie paske l ap mal sèvi avèk paran l. Enben Rico di, mwen te toujou pale Stéphanie pou l viv byen avèk manman l. E Stéphanie di, oh cheri, poukisa w di sa? E pa mwen sèlman. Men Rico di, non, m pa t janm di w mal sèvi avèk manman w, se manman w li ye deja. Se ou k pou konnen pou pran swen l. Se pa sa m di w pou fè. Alafen, yo pran minòt, yo mete nan men Stéphanie. Li pral fè tout rès vi l andedan prizon. Sa vrèman tris. Videyo a gen anpil leson ladan l. Pou ou menm k ap swiv li ki pa respekte manman w, ki pa bay manman w enpòtans. E granmoun nan fèk tonbe nan lari an, li pa konn kote l prale. E menm vwazin sa li menm, li konn bagay la, li kouri al chache kote granmoun nan ye. Li pa manman l, li pa fanmi l, li pa anyen pou li. Men kè l pa pèmèt li wè moun ap soufri. Li pran dam nan, l ap pase men nan do l pou di l pa dekouraje. Sa nan lavi a. Menm si w on pitit l ap imilye w jodi, l ap bezwen w demen kanmenm. Dam nan pran fi a, li prale avè l. E menm moman sa a, gon mesye ki parèt. Mesye a di, nan lavi, ou sipoze onore manman w, onore papa w. Paske si w egziste, se yo menm ki ba w lavi. Yon lòt kote, dam nan ap byen pran swen manman Stéphanie. Li pa anyen pou li. Men sèlman, li konn enpòtans moun. Li konn enpòtans manman, malgre manman l gen 20 tan depi l mouri. Men li kontinye ap sèvi avèk dam nan tankou manman l. Li pran leswen pou l penyen l, met manje nan bouch li, fè tout sa dam nan bezwen, mete l kouche, fè yon pakèt byen pou li. Ou panse dam sa pèdi byen sa? Jamè. Toujou fè byen avèk paran w. Lòske w fè byen avèk paran w, ou viv pi byen. E ou gen plis respè nan sosyete a. Kontinye fè byen avèk paran w. Kontinye ba yo afeksyon. Kontinye fè yo santi kijan ou renmen l. Se pa sèlman lè fèt dè mè pou ap moutre yo nou renmen yo, men pwouve yo sa chak jou, paske manman yo, yo merite respè. Yo merite afeksyon nan men pitit. Ou ka jwenn yon gason jodi, li kite w ou pran yon lòt. Men, lè manman w mouri, ou pap janm jwenn yon lòt manman. Paske yon manman, li iranplasab. Bay manman w afeksyon, bay manman w love paske li merite l. Pataje videyo sa pou plis moun kapab wè l e abòne avèk paj Le Réaliste.